di w, m remake pandan kèlke tan lè w pa gen bòl, ou pa ka jere m, sa k pase? Ou manke ban m bagay lajan m bezwen nan. Ebyen cheri, si sa rive, se paske, bon, petèt nou ka fatige, ou konnen, nou pa byen manje, nou pa byen. Tout tan yon sèl bagay, tout tan yon sèl bagay, ou pa janm, ou pa janm, ou pa janm sesi, ou pa janm sela. Sa w fè konsa? Ou pa fè anyen. Ebyen, a kiyès m tonbe? Travay la sèlman m fè. M pa gen lòt. Si m tonbe a yon moun, avè w. A m konnen, m pa konn anyen, mwen lakay mwen, mwen rete m pa konn anyen. Antouka, pa fatige, pa pwoblèm. Shit mesye men. De moun kap damou men. Jan ayisyen renmen tripotay mesye. M pral kraze sa plat yon moman. Ey, sak pase, sak pase? Kòman w fè fè konsa? Ou a misye toujou? Kòman m pa avè l ankò? Ay fout! Ou di m w a misye? Misye son nèg ki tèlman bouzen. Ey! Sa ka misye di? Misye ap twonpe w a 5 fanm wi. Kot, ki, talè, bon, èske m pa ka byen plimen m nan? Cheri konn misye? Kòman m pa konnen l nan? Ti kalòt sa ba li. Èske l konnen w ki fè l? Nèg la sot vale kleren li di yon bagay ou kwè l? Wi, se verite. Respekte w kòmandan, respekte w kòmandan. Epi tou banm di w, banm di w ti pwoblèm. Ey, manm koso. Ban m a ki 5 fanm l ap twonpe m nan. Ban mwen. Ey! Epa w pa sou tè a? Misye w wè la, se chak jou misye ap twonpe w a 5 fanm wi. Ki 5 fanm m bezwen konnen ki 5 fanm e sa m di w. Ey! Ou wè 5 fanm sa yo? Se 5 dwèt misye. Chak jou papa misye gen tay konsa misye. Ey!